M t ap pale a Linda pou tonton m. Linda pa t vle. Kounye a pou Linda di m konsa, l al renmen a tonton m pou l ka rekonpanse m? Hum? E m pap ka kite Linda dechèpiye tonton m konsa non. Paske si l a tonton m, li gon bagay l ap chèche kanmenm. M ap livre Linda bay Jude. Si m livre Linda bay Jude, kounya la m pa konn kisa Jude pral fè avè l. E si l, kòman m pral santi m? Konsyans mwen pa fè m pè. Sa vle di mwen k pral pote chatiman an pou Linda? De preferans, m ap met tonton m sou men. Se sa m fè. E sa pou m fè paske Linda pa renmen tonton m vre. Linda pa renmen tonton m vre. Bon m t ap pale avè l pou ou pa t vle, e pa kounye a w ta vle. E sa m ap fè? Ou wè la, ke se sou sa pwochen kou a pral pase jije m. Ou wè la, nou nan patisip, nou nan enfinitif, ok? Aprè sa, nou pral antre nan patisip pase. M pral pran kèlke egzanp avè w nan enfinitif la ankò, e aprè sa pou nou kapab antre nan patisip pase. Vas-y. Èske w konprann, gason m? Vas-y. Dakò, gason m. Ok. Pa egzanp, JM si m di, JM est un petit garçon qui est très fort à l'école. Idantifye vèb sa yo pou mwen nan fraz la. JM est un, ok, petit garçon qui est très fort à l'école. Men, petit garçon? Gason, sa w ap di la? Li pa ka petit garçon. Hein? Enben, E vèb yo wi. Enben, de è w di a. Gon kiyè, gon ki. Enben, kounye a la ban m enfinitif yo. È, è, è. Kòman è, è, è a, gason? Men se de è k antre. Enben, ban m enfinitif la, ban m enfinitif la. Se de è, mezanmi. Pa li, pa gen pwoblèm, l ap toujou bay la, ann ale. L ap toujou yon sèl. Ou mèt ban m pou yon sèl. È, è. Li pa ka è, gason m. Ou prèske bon, ann ale. R, R, èt, èt. Egzakteman! Fò pa manje, fò pa manje mo a, non, fò pa bay li nan gòj ou. Fò fè l soti. E lè w mete de è ladan l lan double, men w te di. Li pa pwoblèm, ok, li pa pwoblèm. Ok. E si m di, JJM. Wi, fon di tèt ou menm. Fè fon di Joachim. Ay, m santi lòt la pa pou bon bagay. Sa w di m la patwon? Yo, m pa t atann a bagay sa apa. Monchè m al lòt bò a menn. Manzè di m li poko fè bagay la non apa. Manzè li pa konn, franchman li pa gen vre a non. Paske m pa m fin pale a manzè, m kontan, m al kot manzè m di l sa. Oh oh! Manzè di li poko fè bagay la. Monchè m nève menn. M oblije di m ale paske se pa sa menn. M te ka fè lòt bagay menn. M te nève anpil baz. Kòmsi lè w di lòt bagay la, sa w te ka fè? A monchè, m te ka oblije menm tape men manzè. Oh la, non, non la. Yo, ou pa konprann, ou pa konprann. On bagay m gentan fin planifye avèk moun nan. Epi, m rive, m rive pou m, pou gade pou m, on bagay m ta pral fete, epi manzè di m non l pa gentan. Tande m, tande m brother. Ou wè sa w di an la? Pa egzanp, ok, pa gen pwoblèm. Ok, si m di Mèt Joachim mange beaucoup à la cantine. Ça c'est vrai, très vrai, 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 vrai. Et il mange tellement beaucoup, même les autres enfants ne jwenn pa. Les autres mèt plen sa tous les jours. Ok, ok, kounye a idantifye, ban m enfinitif vèb la. Bon, di m ki vèb ki nan fraz sa a. Epi w ap tou ban m enfinitif li. Vèb la mange. Enfinitif la se manje. Ah, gason, m konnen w t ap jwenn li wi. M konnen w t ap jwenn li paske se manje. Ou t ap jwenn li tou. Ou t ap jwenn li tou paske nou. Depi w pale de manje, gason m. Ok, ok, ok. Eple vèb sa a pou mwen, silvouplè. Eple vèb manje a pou mwen. Kòman li ekri? An enfinitif la? Manje. Kòman? Manje. Non, repete pou mwen ankò, paske m pa fin konprann. Manje. Sa w di? Manje. Gason m, li pa, sa w ap di konsa? Manje. Manje. Li pa bon, gason m. Fè mo a soti. M di w pa vale mo a. Fò pa vale l non. Ou genlè grangou. Al pran ti chokola pou ou. Non, m pa renmen chokola. Enben, ann ale. Ou ka bon ti gòje nan sa, wi. M-A-N-G-R. Hein? M-A-N-G-R. Ok, ok, n ap kenbe sa la. N ap kenbe sa la. Ok. E, ann pase nan patisip pase a, jij m. Ok. Participe passé du verbe, participe passé du verbe être. J'étais. J'étais. Non, gason m, j'étais. Se enpafè. Se enpafè, gason m. Non. Ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ou ka fè, ou ka fè, ou ka fè plis toujou, ann ale. Ou ka fè plis efò. Je suis, je suis. Ah, gason m. Ann ale, ann ale. Ou kapab, ann ale, ann ale, ann ale. Ou kapab, wi, gason m. Ou kapab, wi. Ou kapab, m konnen ou kapab. Ann ale. Être, m pa sonje sa. Ou potko fè l ansanm avè m. Jan w pale, w ap pale tankou bagay ou te fè tan avè m deja. Participe passé du verbe être, se été. Se pa été vakans lan non. E sa m ta pral di w la? Non, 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 non. Se été. Kòman été sa ekri menm? Li ekri E aksan egi, T E aksan egi. Sa se, li pa gen ti konflèks, ti konflèks. Non, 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 non. Li pa gen. Ann ale. Participe passé du verbe manger. Manger. Ayy! Se eksprè m fè wi! Kòman manje sa ekri? M-A-N-G E aksan egi. Ba vwala! M konnen w t ap jwenn li! M konnen w t ap jwenn li! Quand il s'agit de manger, tu es présent. Nous sommes présents. Comment nous sommes? Nous sommes dans quoi? Dans toutes les choses. Ah, bon, ok la, gason. La, se tou pou jodi. Dans tous les Ah, exactement. Oh, tou jodi yo rapid kounya. Enben, gason, m gentan fè yon pakèt bagay avè w la. M di w m pa plen tèt ou, non. Mwen kontan, wi. Enben, gason m, rantre byen, tande. Ok? Rantre byen. Ok? Pa fè chemen kwochi, non? Non, chemen. Ok, non, men chemen, se chemen an pa dwat. Ale chemen dwat, ale chemen dwat. Chemen an pa dwat. E m gon bagay m pale avè w tou, mèt la. Eh, pale avè m non, gason. Ou te di konsa, tankou pitit gason, konsidere m. M ta vle w konsidere m tankou ti nève w. N ap gentan pale sou sa. N ap gentan pale, n ap gentan pale sou sa. Ok, gason m, ou mèt ale. N ap gentan pale sou sa. Ay, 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 ay. Bon. Mezanmi, oo. M pa wè ti gason sòt pase pou enterè, mesye. Hein? Men, wè la, wè lè, m fè eksprè mande l participe passé du verbe manger. Wè l jwenn li. Wè l jwenn li. Quand il s'agit de manger, li alèz. M konprann li. Men al fè kòlè pou al nan tape moun nan frè m, sa pa ladann menm. Okontrè, ou wè jès ou fè a la papa, li tèlman pa bèl, sa ka koz moun nan vin mefye l de ou menm, ou konprann kòmsi jan w fè a la, li ka poze tèt li kesyon, li ap di konsa, kèt, poukisa w fè sa, ou konprann, ou konprann. Men, talè, kot ti kòmè a, men sa vle di, m voye l ale rapid la, e pou ti kòmè a, paske m konnen ti kòmè a ap vini wi. Bon, ban m tcheke telefòn mwen, m wè si l pa t bay mwen. Wi, e pa l te ekri m. E bon, al gad kote l ye. Monchè, m tande w, men, men, m poze m, m poze m, men, ajounen m kite bagay serye m gen pou m fè, m gen bagay pou m fè, m poko menm fin fè yo. M planifye tan m, men m pèdi tan m, m al kot manzè pou m jere kèk bagay yo, pou m konn rezilta bagay yo, pou m kapab M konprann. E pase an aksyon, men manzè di m non, li poko fè l. Sa nève m, e sa k fè m te ka tire manzè kou, men m poze m, m poze m. Ou pa ka nève konsa tou menn, paske ou konnen moun nan fèt sibi yon bagay, li te gen tan ansanm avèk moun nan, so se pa du jour au lendemain li pral bay sa menn. Men l ap vini, ban m gentan kouri retire bagay kokoye sa yo. Rete isi, gade m pa rete. Ay. Zanmi, pa m rete la avèk ti jenòm nan, m pa gentan fè tout netwayaj sa. Ban mwen. Ok. M pa al pran. Men sa w fè a la mèt la, ou gentan mal aji. Si m te nan plas ou baz, m t ap fè yon fason M jere sa. Ou pa sou nou, ou mande l ti eskiz, ou di ke se paske ou renmen l twòp, ou vle l, bagay sa yo, se sa k fè w te fache an, ou wè kòman, kòmsi, ou wè kòman ou ta vle trete l, jan w ap pran swen l. Ou konprann? Ba l ti pawòl sa yo, mwen l ap pi bon. Monchè, ban m di w li, sa se tan k ap pèdi. Deja m di w, M vin la se te misyon sa pou mwen a manzè. M pa gen tan pou m pèdi paske nan moman an e sa m te panse pou manzè fini avèk bagay sa pou m antre an aksyon. Ou wè sa m di w la, m sipoze, non m te sipoze gen tan la, gade, pou m ap depanse bagay manzè yo. Ou wè se sa k nan tèt mwen. Sa vle di, lè m vini pou manzè ban m repons sa, sa nève m baz. Si m pa gade manzè nan je, m oblije deplase m manje dan, sa te ka mal. Men m poze m. Wa mezè, wa mezè kite. Exactement. Sa w di a m konprann. Ya, kalme w, pale avè l, epi mwen, m la pou ou wi. Nenpòt sa w vle a, nenpòt sa w bay la, depi m ka ede w, depi m ka ba w sipò pa m, m la. Pa gen pwoblèm. Ou konn kote m ye avè w la? Pa gen pwoblèm, bro. Pa gen pwoblèm. M just kalme m, pa gen pwoblèm. W a bezwen kite w. M pa rete non. Pa gen danje, freo. Ben ok. Ou mèt chita wi. Ekskize wi si mwen resevwa w la, se pa maledve non. Se yon ti netwayaj y ap fè pou mwen anlè a epi. Non, sa pa pwoblèm. Enben ok, ok. Pa gen pwoblèm. Enben ban m di w, pandan m ap fè yon ti kite w chita la, m gen yon ti bagay m te achte kite pou ou, m pral pran pou ou. Non, non, pa bezwen kite w non. M te manje avan m vin la, vant mwen plen. Non, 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 se pa manje non. Yon ti bagay antre amou, tankou yon ti diven. Non, non. Ou pa bezwen enkyete, ok, ok. E avan menm kòmsi m pran sa ou di w achte a, m gon pawòl pou m di w. Si, selon repons ou, si pou n fete, n ap fete sa. Enben, pale avè m non, sa l ye la? Ou ka di m tout sa w vle, wi. Mwen nan yon moman ki vrèman difisil pou mwen. E donk, Kòman sa? Sa k pase? Kòmsi m bezwen, kòmsi yon kote, kòmsi pou m repoze kò m. Kòmsi pou m bagay. Ok. Men ki moun m ye. Mwen menm depi m ansanm avè w, m dwe tou bò kote w. Oh! Se sa m t ap chèche! Mwen menm tou, mwen menm tou depi m avèk yon moun, m pa santi m byen lè moun nan agoch, m adwat. Non, m renmen lè moun nan kote m pou m ap kajole l, pou l ansanm avè m. E ou konnen depi lontan ke mwen renmen w, e poutèt rezon sa, m te di ti nyès mwen an pale avè w pou l di w kòman mwen renmen w. Wi, mwen konnen sa, m konnen sa, e l toujou pale ansanm avè m. Sa k fè m potko renmen ansanm avè w, se paske m te gen yon moun nan vi m, m te bezwen debarase m de li avan. Oh, ok. Men èske ou kapab di m sa k fè moun sa pa nan vi w ankò? Ah, twonpe l te twonpe m. Oh, e sa k fè mwen menm m pral fè tout sa k depann de mwen pou mwen menm pou sa pa repwodui bò kote pa m, pou m pa twonpe w, paske w se yon moun ke mwen renmen anpil, anpil. Ok, m kontan repons lan. Kounye a w ka pran bagay lan pou mwen pou m Enben, pa gen pwoblèm. Ou wè la, ou wè sa fè m plezi, sa fè m plezi. E kay mwen, pòt kay mwen ouvè byen gran pou ou. Enben al pran non, al pran. Enben, ann tou monte paske moun nan fin netwaye wi, ann ale. Enben, ok. Enben, ann ale. Sa k ap fèt brother? Yo, ou pa konn fè biznis man. Yo, ban m di w. Ou wè si w te konn fè biznis. Ou ban m randevou pou w vin fè m konnen ke m pa konn fè biznis. Non, ban m di w. Ou wè si w te konn fè biznis brother. M ba w 200 dola pou w jere m yon bagay ou pa fè l. Ban m di w, si w te jwenn nenpòt, bon, ann di pa egzanp ou jwenn 5 moun a 200 dola brother, ou imajine w konbyen kòb ou t ap fè? 1000 dola wi. Shut the fuck up. Ba l di w, ou pa gen shit sa yo pou w di m frè toutotan m ap jere game mwen, m pa envite w. Depi m pa envite w nan game mwen, ou pa gen avi pou w ban mwen. Pa gen kòman, ou pa gen pou w di m kòman pou m jere biznis mwen frè. Sa se yon bagay serye ou te bezwen m nan fè. Non, m bezwen vini. Ann kite sa, ann kite sa. Yon lòt bagay m bezwen w jere pou mwen brother. Oh, Madonise. Linda. M vini wi. Epi? Oh, apa w pa mande m kòman sa te ye? Mande w kòman kisa? Oh, e kot tonton m soti? Kòman w pa mande m kòman sa te ye, pitit, ban m esplike w. M al kot tonton w lan, li resevwa m anba. Aprè l monte anlè ansanm avè m, l ap met ti frèz nan bouch mwen. Aprè sa, l antre nan chanm nan ansanm avè m, Madonise! San presizyon. Vire m ap San presizyon. Sa k konsa? Zouti. Yes. Non, m pran bagay, wi. M pran bagay. Ede m jwenn kontwòl Linda. Ou di yon lòt bagay. Se menm bagay la ou te pale ansanm avè m frè m te di w kouman w ap ban m 2000 dola. Ki kaka misye ap ban m la? Yo, m ka plat wi frè. M ap jere w 800 dola brother. Ou manti monchè. Kwè m mwen, kwè m. Sa pa gen mwen monchè. Ah pa fè sa, pa fè sa. E pa m pa gen pou m kwè w non frè, sa pa gen mwen. M pa fonksyone konsa baz. M ba w 2000, ou gen 2000 dola, ban m 2000. Brother, e granmoun ki nonm. M ba w sa m genyen brother. Si m te gen plis, m t ap ba w plis. M ba w 800 dola, ede m gen kontwòl. Se yon pwen 800 dola m gen. Se pou menm 800 dola m te fè game sa pou ti fanm ou an menm. M konnen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Bon m ede w konprann bagay. Dayè wè mwen menm e lakay Linda m te. E menm kote m te alò, nan kay m peye pou li a. Se mwen ki peye kay la, se nan kay la m te ansanm avè l. Bon, sa e vi prive w. M vrèman pa bezwen konnen non bro. Lè m vin ka, kòmsi m te gen yon ti pwoblèm m t ap eseye jere, lè m fin jere tout bagay m santi ok m pare pou m sòti, m kite kay la. E youn nan rezon ki fè mwen m pa twò pre l. E sa e youn nan rezon ki fè m di tou, jere m brother. Ede m jwenn kontak li menn pou m ka fè sa m gen pou m fè a. Bro, ou gen kontak Linda, e pa kontak li non ou bezwen. E pa kontak li non m ap di w a, ou wè m twouble. Ede m gen kontwòl Linda, paske m pa konn kote l ye nan moman. M ap ba w manzè sou yon plato. Men, fò w fè kou w konnen ou ban m 1200 dola. Yo, 1200 dola pa bon pou mwen, brother. Jere frè w. Brother, ou wè sa m gen an m di w. Ou pa frè m mwen, men yo pa fè shit kon avè m, ou pa frè m. Jere patnè w, ou mèt jere m. Oh, kote m konnen w patnè m nan? Yo, shit, ki shit misye ap ban m la? Kite, ou ban m kont. Ou wè, ou ka panse e jwe m ap jwe. Ou jis ban m kont ou, di m kòman m ka jere w. Mwen, m ap fè transfè pou ou, brother. M pa vle frè. Pase mwen menm transfè ap pi bon, mwen m ap gen kontwòl kòb la. E kote l ap antre a, Manti, m pa resevwa kòb sou bank, frè. Kòman w gade m konsa? Men Linda ou pa se moun. Nèg kraze w. Kòmsi ou pran ane a, ou met vitès nan ane a. On mennaj pa ka fè on mwa ou gaspiye mesye yo. Oh! Kòman m gaspiye mesye yo, Madan Nèj? Wa sesi, wa sela, wa Jude, wa le, wa. Ou wè m te ka ret ansanm avèk Jude? Nan sou moun ou! Sou moun ou! Ou wè m te ka ret ansanm avèk Ley? E Ley ki di m li pa bezwen m. Kounye w ap di m nan sou mwen. Mwen, si kòmsi w te gen bon prensip. E matant ou ta sipoze rele m wi. Paske m ansanm avèk tonton w, tat ou ta sipoze rele m la. M ansanm avèk tonton w. Kounye a la, poukisa w a tonton m la, Linda? Kouman poukisa m? M te di w sa deja, Madonise. E pou ou m ansanm avè l. Pou mwen? Wi. Pou sa w fè pou mwen, m rekonesan. E pou ou m ansanm avè l. E pou mwen w t al pran zouti yo tou. Madonise, se matant ou ta sipoze rele m la. Poukisa matant mwen? Èl ou pa salòp Linda. Pran m pase mwen. Bon pase Tati. Oh oh! Kounye a Linda fò w di m, fò w di m poukisa w a tonton m. Fò w di m poukisa w a tonton. Sa k fè w, sa k fè w a tonton. Matant pou rele m. Oh. Tonton Madonise nan bosal men. Li banm bagay, li bout bagay. Pral tou lage kò m fatige. Cash. Ebyen pa gen pwoblèm. Di m, di m sa pou m fè epi mwen menm kilè pou m jere w. E ou k rete tèt ou la. Kòman? A kondisyon, lè w di a kondisyon, ki kondisyon? E mwen k pou ba w kondisyon fò, w pa gen pou ban m kondisyon. Yo, ki chef, yo, e ou k ap travay mwen oubyen mwen k ap travay pou ou? W ap ban m kondisyon, ki kondisyon? Bon ok, men sa n ap fè. M ap ba w mwatye, w ap jere m, aprè m ap ba w rès la. Pa fonksyone konsa, frè. Alò, m pa, e pa fonksyone, m pa fonksyone konsa. M pa fonksyone avè w konsa. Ti bagay trè senp, bon. Frè, yo, men pa gen bagay w pral fè non, men. Tout bagay sa yo la, akoz ti manzè te ofri m, te dwe m 400, te dwe m 400, li pa ban m 400. Non, sa e li k pa ka jere w, men mwen m ka jere w, brother. Manzè pa ban mwen li, sa fè m lage, m lage tout bagay. Non, sa se li menm, men mwen m ka jere w. Non, w ap ban m tout kòb mwen cash. Ok, w ap ban m 800 dola, e m ap livre w manzè. E konsa m fonksyone, frè. Ok, pa gen pwoblèm. Jere m, jere m, m ap jere w. Enben, kòb mwen pou ban mwen, frè. Kòman jere w m ap jere w a? Kòb la pou ban mwen. Kèt. Ok. Annik fin jere sa w ap jere a, m ap ba w randevou nan kote m ap jere sa. Non, frè, ou dja just ban m kòb mwen travay. Non, mwen, m pa ka fè sa avan, monchè. Ou ki kaka sa banm la? Granmoun ki nonm men, e granmoun ki nonm men. Granmoun ki nonm tou, frè. Ki mele m menn granmoun ou ye? Enben, ok, pa gen pwoblèm. Kèt, m pa gen kòb la sou mwen la, men e lakay pou m ale. M pral pran kòb la ansanm avè w, frè m. Enben, ann ale, frè m, ann ale, brother. Ki gen sa ap fè la? M ap tann ou yon distans 500 mèt. Se vwa, tan ale, tan pa tounen non vwa. M sonje yon lè kou jodi a, m chita sou tab sa ansanm avè w, ansanm avèk Jid. Jid, m kanpe la, kanpe la, kanpe la. Wi, ansanm avèk mesye a, ok. Ou konnen m pa, m pa Enhen, je konnen, je konnen. Ou pa bezwen vin sou dosye la avè m. Wi. Pandan m chita la konsa, m t ap manje griyo kochon, griyo kabrit, mezanmi, m ap manje san bezwen a haute voix. Ah, bagay sa yo manke m, bagay sa yo manke m. Ou konn tande manke? Ti nyès mwen, men mwen wi, sa ki eksplike prezans ou la a? Ah, tonton, m bezwen pale yon pawòl ansanm avèk ou. Kisa l ye? Bon, men tonton pa la, tonton. Avan tou, tonton, ou pa gen yon bagay ou te anvi di m? Non, kisa l ye? Ou pa gen anyen, kòmsi ou te anvi di m, ou pa gen anyen w ap kache m ou te anvi di m? Non, men si w gen yon bagay pou di m, di m li, di tonton pa la, tonton. Sa vle di tonton w ap fè m sekrè? Sa w ap di konsa ti nyès mwen? Kòman m ap fè w sekrè a? Bon, ou imajine w, m te gen pou m al achte machin nan, m di w m al achte machin nan. E tout sa m ap fè, m di w kounye a la ou di m ap fè w sekrè. Ki sekrè m ap fè w? Ok, zanmi m nan. Kòman w pa deside di m zanmi m nan? Linda. An? Monchè, sa w ap di konsa? Kòman m fè w sekrè a ti nyès mwen? Hein? An palan de sa, an palan de sa, li gen pou l vin kote m la wi. Kòman sa tonton? An e tout bon? Ah, ti nyès mwen, ban m pale avè w. Li, bon, kilè, yè, li te vin la. M pa konnen, genlè e teste li te vin teste m, m pa konnen. Men ou konn tonton deja, ou konnen nan ki fanmi m soti deja. Hein? Li vin la, li pale avè m, nou pale, epi nou fè ti jwèt. Bon, li menm soufle banbou pou mwen. Ou konnen, m pa ka di bagay yo, bagay yo yon ti jan wo. M pa ka di w li nenpòt kòman. Epi, tout bagay oke. Bon, mwen se yon bon moun li ye, li pale avè mwen. Bon moun, tonton? Sa k pase? Manke anpil. Men Jijè, m ap manje yo ankò, Jijè, m ap fè yo pou ou kounya. W ap fè yo pou mwen kounya? Wi, Jijè. Mantò vwa. Bon koze w ap pale la vwa. Wi. Nenpòt sa w bezwen manje a. Kisa w ta manje la? Sa m ta manje la, sa m ta manje la, sa m ta manje la. Oh. Taso. Taso? Taso. Enben ok, Jijè, m ap prepare l pou ou. Enben ok, mèsi anpil. Men e pa kounya m pral prepare l la non. M ap prepare yon lòt bagay pou ou kounya paske m pa t gen vyann bèf la m te fè l. Ah ok, enben mèsi anpil. Men wè jodi a la, pwofesè a ban m off nan leson an. Pwofesè a ban m off nan leson an epi w di w bebe m tou vin kote w la. Menm kòmsi menm souf m pa pran. Sa vle di menm si te gen leson m pa ta pral nan leson e kote w m t ap vin. Oh non, si te gen leson fòk ou t al nan leson an. Ou an priyorite vwa. Ou an priyorite. Leson an vrèman enpòtan nan lavi. Aprè, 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 aprè. Oh! Mwen jwenn ou pa mesye. Pou sa m vin la tonton, se pou m vin di w ke m pa vle Linda pou ou, m pa kraze relasyon sa. Oh! Poukisa ti nyès? Poukisa w pa vle Linda pou mwen? Sa k pase? Linda pa renmen w. Oh! Fò pa gen de bagay fò pa di. Ah! Ou wè ou pa t janm pale a Linda pou mwen. Ou pa t janm pale avè l. Ou wè si w te konn pale avèk Linda, ou pa t ap janm di sa jounen jodi a. Tonton, m te konn pale a Linda pou ou wi. M te konn pale a Linda pou ou. Enben, pou ki rezon w di m ou pa vle l pou mwen an? Se paske m vin remake ke Linda se yon pwofitèz li ye. Si l avanse pou l ka pwofite w, poukisa dat sa l pa t renmen ansanm avèk ou? Non, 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 E paske l konnen w gen machin nan, tonton, l konnen w gen machin, li bezwen pwofite w. Non, se pa vre, ti nyès. Non, se pa vre. Gen de bagay fò pa di. Li pa renmen w non, tonton. Ah, Madonise, ou imajine w, jan l pale avè m, mwen se yon moun ki renmen m. Ok, si l renmen w, poukisa dat sa l pa t renmen ansanm avèk ou? Men non, li di m paske l te gen yon moun nan vi l. Hein, kounye a la, li di m moun nan twonpe l, e mwen menm, mwen di l konsa ke mwen menm m pral fè tout mwayen posib pou mwen menm pou m pa twonpe l tou. Ah bon? Wi. Ti nyès, m renmen l, li renmen m wi. Bon, okontrè, li gen pou l vin, li gen pou l vin dòmi avè m la aswè a. Bon, ou wè, wè, m gon lòt bagay m pa di w. Yè, li soufle banbou pou mwen wi. Ou te di m sa, tonton, li genlè pran tèt. Ah, ti nyès, m renmen l, m renmen l, m renmen jan l ye a. Li pa renmen w non, tonton. E pwofite, kòman fè se lè w gen machin nan l vin renmen ansanm avèk ou? Ah, ti nyès, ann pase sou sa. Pase, jan l ye a, jan l ye avè m nan, m santi. Wè, anplis, ou imajine w, dat m t ap di w pale avè l pou mwen. Hein? Kounye a la gen dwa e moman an moun nan te okipe, l te angaje. Se sa k fè ke li pa t janm reponn mwen, ti nyès. Linda pase nenpòt 3 relasyon avan l vin renmen avè w la wi tonton. Antouka, antouka ti nyès mwen, m vrèman renmen l. M vrèman renmen l. Retire, bon m di w, ou wè, ou mèt, ou wè apati de jodi a, ou mèt kòmanse rele l matant. Kisa? Sa w ap fè konsa? Mwen rele l matant? Wi, tonton, tonton ba w matant. Mwen lontan m te vle Linda pou paske m te panse se yon bon moun. Koulye a lè m vin remake li pa yon bon moun, mwen. Ah, pa fè sa, moun yo, ou tout bon m di w, tout, wè, yon moun te gen dwa gen yon pwoblèm, paske tout moun gen defo yo, gen kalite yo, ou konprann ti nyès, men kounye a la, moun nan ka chanje, Hein? Moun nan ka chanje paske ou imajine w, wè, li pa t ko avè m, se paske l te gon moun nan vi l. Se paske se yon bon fanm li ye, ti nyès. Epi ou menm ou kwè. Hein? Enben ok tonton, mwen m pa renmen relasyon sa, si se pou mwen, m te mèt kraze. Bon vini m vini la epi m ka di w konsa, m pa dakò relasyon. Ah ti nyès, m renmen l, m renmen l. Enben ok. Bay tonton benediksyon an pito. JJM kite m di w non. Di m. Èske w konnen tout sa w t ap di m yo se verite? Men e pa manti m te ba w a. Se kòmsi w t al mete sa m di w yo an kesyon, ou pa t kwè. Non, e pa paske m pa t kwè non. Men ou konnen mouche a vin la ankò. Lè l vini la, fason l pale, se kòmsi m te dwe gentan divòse ansanm avèk Jude pou m te ansanm avèk li. Wi. Li montre w sa klè konsa? Li montre m li klè. Enben, moun sa e kòche l t ap kòche w a. E fini l t ap fini ansanm avè w. Men, bon, antouka. Ban m di w yon lòt bagay. Èske moun ou te wè l t ap pale avè l la se yon moun ou konnen byen? Se zanmi w? Li pa bon, li se yon moun ke m konnen tankou, ok, se yon moun, li tankou yon friend, li tankou yon pa friend. Paske li menm, kòman li ye li menm, li se matlo, li se matlo Jid. Ti fi ki t avèk Jid la, li galope Linda. Li galope Linda. Ok, m pa bezwen konn tout bagay sa yo. Sa yo pa enpòtan pou mwen. Ok, èske ou ka fè yon fason ou rantre anba l pou konnen kisa misye t ap di l egzakteman, pou konnen vrè vèsyon an. Non, men se sa l t ap di a. Se sa l t ap di a, m di w wi. Mwen menm m pa rete m ale. Enben ok ti nyès. Sonje rele l matant wi, jan m di w la. Ok? Men tonton, wa sonje m di w Linda pa yon bon moun. Ah ti nyès, retire bagay sa nan tèt ou. Li chanje, li chanje. Wa sonje sa tonton. Ah, pa enkyete w, pa enkyete w, ok? Enben ok, m ale. Pa enkyete w. Tonton ap jere tout bagay, tande? Enben ok, m te kontan wè w wi. Mwen menm tou. Enben ok, dakò. Rete. Ah, monchè, m renmen fanm nan, jan fanm nan ye, fanm nan gon jan li ye, li dous, li gon jan l fè bagay la. Mezanmi, m pa ka, ah monchè, ti nyès, li pa gen anyen, li pa gen anyen. Ah, ah. Sa m te tande l di a, m di w, m di tout, tout. Non, kounye a la pou w ka konn tout sa l te di, pou w ka konn plis bagay. Tankou m poko konprann, m poko konprann. Ok, m vle di w pou w pale ansanm avèk li pou w ka konnen kisa w te, kisa l te eksplike l plis. Non men, m te tande tout konvèlasyon an epi aprè m ale, m te tande tout bagay. M te tande. Ou si ou te tande tout bagay? Wi, m tande tout sa l di. Men ou ka toujou antre anba l, ou zanmi l, ou zanmi l, ou tout chak ti bagay kounye a ou vin konnen yo, ou pa konprann? Ou fè l eksplike w chak sa l di w. Men m pa vle al anfrajile pou l al vin sispèk ke m konnen pase li konnen m te benefisyè nan relasyon tan. Kòmsi e benefisyè m te ye, m te toujou pale l de sa, tout ti bagay mwen m di l. Lè bagay yo pa bon mwen m di l, kounye a la si l al vin sispèk la la kounye a la. Cheri, ban m poze w yon ti kesyon. Èske w si ke w renmen m vre? Oh, poukisa? Talè cheri, Madonis te vin la? Oh, non, poukisa? Non, paske yè swa m t ap pale ansanm avè l, selon jan l pale, li montre m ke li pa renmen m pou. Ok. Bon, cheri ban m di w. Pou m onèt avè w, Madonise te vin la. Ok? Men, Madonise pale avè m tou. Madonise di m konsa ke ou pa renmen m. Se pwofite w ap pwofite de mwen. Oh. Sa vle di ou kwè nan sa Madonise di a? Non, jamè de la vi. M pa kwè. Men ou konnen, l ap pale avè m. Hein? Li di m konsa tou, nan sè dènye tan la, se nèg ou konte sèlman. Se 1, 2, 3, 4, jiskaske mwen m vin senkyèm nan. M pa t pale ansanm avè w. Si yo t ap koze ansanm avè m. Kòmsi m renmen sa pa mache, kraze sa. Men ou m genyen kounye a. Ok, ok. M konprann. Si m pa t renmen w, m pa t ap rive nan yon pozisyon ansanm avè w. Ou si ke w renmen m? Oh. Ou si w vle yon bagay avè m? Si m pa t vle yon bagay ansanm avè w, m pa kwè ke m t ap la nou jodi a. Ok, m konprann. Enben, pa gen pwoblèm non. Enben, ban m di w. E, ou mèt monte. Bon, ou te di m al achte. Sa w te di m achte ankò? Yon ti Nestlé avèk yon ti glason. Yon ti Nestlé glason. Enben, ok. Ou mèt monte al repoze w paske aswè a. Nou pral fè bagay yon lòt jan. Ok? Enben, m pral achte sa w te di m al achte yo pou ou. Enben, ok, bebe. Enben, ok, dakò. M ap vini, tande. Enben, m ap monte. Non, w ap fè l yon fason pou l pa sispèk anyen. M pa ta vle soufri tou non, wè si m pa nan Ou p ap soufri. M pa di pou al soufri. Pito li soufri, m te soufri Sofi. Sofi? Gen zanmi m ki mouri pou bouch li. Ah, non. Sa p ap rive la. Sa p ap rive la. W ap fè l yon fason, w ap fè l pwofesyonèlman. Pa gen pwoblèm, m ap fè l. Ok, w ap fè l. M ap pral chèche nan men l pote ba w. Wi, konsa pou fè l. Ok. Enben, pa gen pwoblèm. Ban m al prepare yon bagay pou ou ka manje. Enben, ok, ok. Men, lè w ap fè l, pa fè l pou l sispèk anyen, non. Non. Ou ka fè kòmsi w ap poze l kesyon epi e pran w ap pran. Si w ka menm anrejistre l pou mwen, fè sa. Ou konprann? Wi. Ah, sa vle di e pou tout bon Madonise ap bòykote relasyon an? E pou tout bon vre Madonise pa vle m pou Tonton nan? Enben ok, pa gen pwoblèm. Wè, m ap fin fè l damou la. Wè aswè a la, wè l al dèyè Nesly a la avèk tout glas la. M ap ba l yon sousad. Kòmsi m wè l tèt li m ap prale fini avè l. Nan fason m vle di w pou w bat vant li. Oh, m pa ka al tire kou sou li vwa. Non, e pa tire kou sou li. Ou di m bat vant li, men si m ap bat vant moun nan l ap santi l. Tankou lè m di w bat vant lan se yon fason de pale pou w chèche pawòl nan men l. Ah, chèche pawòl. Men kòm m di w wi deja, m ap fè sa. Ok, m ap fè sa. Tout, m ap fè tout. Wè, m wè apati de jodi a w pran kè m. Men menm? Tout sa m gen se pou ou. Oh. Tout sa m gen, tout sa w vle, tout sa w bezwen, fè m konnen Jiji. Malefik. Wi. Bon wè, wè, machin mwen an. Depi jodi an, ou ka al lave machin nan. Ou ka pran kle machin nan, w al lave l pou mwen. Nenpòt lè machin nan bezwen lave, m ap ba w kle machin. Ban m tou al lave. Non, li pa sal la. Pou le moman, li pa sal. M ap sal li, aprè m ap al lave. Men ou pa ka sal li, sa se yon depans ou pral fè m fè. Wi, wi. E lajan ou pral fè m depanse la. E lè l sal, m di w, lè l sal, m ap di w sa, w ap toujou pase la. M p ap menm bezwen rele w menm. W ap toujou pase la, w ap wè machin nan sal, w ap di, oh, ou vwè machin nan sal. Oubyen ou ka pa menm di m sa tou, m just ba w kle a, m di JM, fè travay ou. Ou konprann? Wi, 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 m j'aime ça. Enben ok, m al fè yon ti bagay pou ou, tande. Wi, wi, wi. Kay la se kay ou apati de jodi a. Wi, m al gad tele. M al gad tele. Oh, mèt la, sa k ap fèt? Gason m! Kòman nèg ye? Enben, a pa nou. Sa w ap fè la? Lè sa w nan lari? Monchè, oh, bon, ou konnen lè nèg gen madanm, frè m, yo di m konsa ke m al achte yon ti Nestlé a yon ti glas la. M ap prese pou m al achte l. Ah, ti Nestlé a glas? Wi. Ou pral pran sousad! Pa vini, vini, pa pale fò, pa pale fò. Ok, ok, ok. Dezole pou yè, wi, menm, pou sa ki te rive a, menm. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M konprann ou, m konprann sa k fèt la. Msye, ou pa gen pwoblèm avè m? Non, m pa gen pwoblèm avè w, monchè. Bon, m di w m konprann sa k fèt la, brother. Pa fè sa, monchè. Kote w pral la a? Monchè, nou kote yon bon zanmi m ap rive la, brother. Enben, vini m al tou prezante w mennaj mwen. Ebyen, pa gen pwoblèm, monchè, ann ale.